Lapriyè pou mande Bondye padon. Wi, se yon som pou mande Bondye padon. Senyè, pa kite nou leve tèt nou pou n gade syèl la. Senyè, pa kite nou leve tèt nou pou n panse se nou menm ki pi byen sèvo sou latè. Non, pa kite nou leve tèt nou, Senyè, pou n gade lòt moun nan je. Pa kite nou leve tèt nou pou n konprann nou se yon afè. Non, Dye Toupisan, nou se pousyè, n ap retounen nan pousyè ankò. Senyè, san ou menm, nou pa anyen. Tanpri, pa kite nou leve tèt nou. Senyè, pote nou sekou. Pote nou sekou, delivre nou. Peche nou yo tèlman anpil, Senyè. Nou pa gen rele, nou pa gen reponn. Non, Senyè, nou pa gen moun pou delivre nou. O, sitou pou pèp ayisyen, Dye Toupisan, sa ap travèse nan moman an. Senyè, gen pitye pou nou, Senyè. Nou se pechè, Senyè. Dye Toupisan, nou wont pou nou leve je nou, pou nou gade syèl la, tèlman nou santi konsyans nou ap repwoche nou. Nou pa fè anyen ki bon devan w, Senyè. O, se lògèy k ap manifeste nan nou. Se lògèy ki pran plas lasantifikasyon. Se lògèy, Senyè. O, se tripotay, Bondye, Senyè. O, ènmi an fè tout sa l konnen pou l dekonekte nou. O, pou nou pa konekte ansanm avèk ou, Senyè. Nou pèdi lakominikasyon divin avèk ou, Senyè. Men, Dye Toupisan, nou vin bese byen ba pou nou mande w, èske pa gen yon chans ankò? Èske ou p ap fè pechè yo gras? Èske ou p ap delivre nou anba tray, anba kalamite, anba kout zam bandi, anba imilyasyon dominiken, Senyè? Nou bezwen konnen, èske ou p ap ede nou ankò, Senyè? Èske se tout bon vre, Senyè, ou bliye pèp ayisyen? Èske, Senyè, se sa ki te ekri? Senyè, o, pou n fè toutan n ap imilye, n ap pase mizè. Senyè Bondye, gen pitye pou nou, leve figi nou ankò non, Senyè. O, Dye Toupisan, nou santi nou bouke, nou pa gen kote pou nou repoze, nou pa gen kote pou nou ale. Lakay vwazen ap imilye nou, aletranje ap imilye nou, lakay nou y ap pouse do nou, Senyè. Gen pitye pou nou, Dye Toupisan. Wi, koute priyè pechè yo, Senyè. Nou se pechè, nou pa bon ditou, Senyè, devan w. Pa kite nou leve tèt nou, pa kite nou konprann nou se yon afè san ou menm, Senyè. Se ou menm ki fè nou moun. Kote nou t ap peri a, nan labou nou t ap benyen an, men se ou menm, wi, Senyè, ki rense nou, ki lave nou. Senyè, pa kite lògèy pote nou ale. Peche nou yo tèlman anpil, Senyè, yo moute pil sou pil. Peche nou yo tèlman anpil, Senyè Bondye nou an, yo plen y ap tonbe. Tout moun nan katye a kòmanse wè yo. Leve nou ankò non, Senyè. Èske se vre ou pa tande priyè pechè yo? Èske, Senyè, o, nan misyon ou pa gen yon chans pou nou ankò, Senyè? Pa di m li two ta. Pa di m pa gen tan ankò, Dye Toupisan. Non, pa di m li two ta. Menm si wout la fè nwa, Senyè, wi, ou gen aksè pou delivre m ankò. Pa di m li two ta. Pa di m ou pa ka fè anyen pou mwen ankò, Senyè. Si m pa wè figi Jezi, ki kote m prale? Ki kote m pral repoze? Senyè, kalme tanpèt yo nan lavi nou. Kalme difikilte yo, kalme dlo nan je yo. Nou santi nou pa kapab ankò, Senyè. Pèp ayisyen santi yo izole, yo p ap viv, Senyè. Pitye pou nou, tande priyè nou, Senyè. Etanke pechè, nou santi Dye Toupisan, nou pa kapab ankò. Nou santi, Senyè, nou nan dènye syèk. Nou santi, Senyè, nou p ap viv ankò. Pa gen lavi pou nou ankò, Senyè. Gen pitye pou nou. Chonje sa ke ou te pwomèt nou, Senyè, daprè Jeremi 29, vèsè 13 la, Senyè, ou di nan pawòl ou, Car je connais les projets que je forme sur vous, projets de paix, pas de malheur. Senyè, donn la pwosperite a nou ankò, Senyè. Se sa ke ou di nan menm Jeremi 11 lan, ou di, Senyè, si vous me chercherez, vous me trouverez, si vous me chercherez de tout mon cœur. E ou ale ankò nan Sòm 23 pou di, ou se bèje nou, nou pa bezwen, nou pa manke anyen, Senyè. Tanpri, gen pitye pou nou. Senyè, nou gen pàn sekirite, nou gen pàn gouvènman, nou gen pàn nou pa ka manje, nou gen pàn nou pa ka bwè, Senyè, nou gen pàn imigrasyon, Senyè, delivre nou, Senyè. Gen pitye pou nou, etanke pechè, gen pitye pou nou, etanke moun ki pa fè anyen ki bon devan w, men delivre nou, n a ba w glwa. Delivre nou, n a va pale pou ou, Senyè, pandan nou nan fon labim, n ap rele ou, o Dye Toupwisan. Koute mwen, Senyè, se nan ou sèl mwen jwenn sekou pou m pa dezespere. Si ou ta chonje tout peche pou pini chak kon sa dwe ye, ki moun k ap reziste ou, Senyè? Ki moun k ap kapab reziste ou? Ki moun k ap gen rezon devan ou, Senyè? Jan jistis ou se bagay ki jis, jan jistis ou se bagay ki pa nan patipri. Dye Toupwisan, kijan n ap fè koute ou, Senyè? Si w pa louvri zòrèy nou, si w pa louvri je nou pou nou wè, kijan n ap fè gade, kijan n ap fè wè, Senyè? Si w pa louvri langaj nou pou nou pale, kòman n ap fè tande w, Senyè? Gras lanmou nou jwenn nan ou. Padon peche nou yo, jistis nou menm pa bon ditou, Senyè. Zèv nou se bagay ki fo, Dye Toupwisan. Nou pa gen dwa vante tèt nou. Pa kite nou vante tèt nou, Senyè, pou anyen bon k ap fèt nan nou. Se gras ou sèl ki ka fè li, ki ka fè li. Senyè, pa kite nou vante tèt nou, pa kite nou leve tèt nou, sipòte nou non, Senyè, etanke pechè. Tout espwa m se nan ou sèl, Senyè, zèv mwen pa vo anyen. O Dye Toupwisan, se pa sou yo mwen kalkile, se pa sou yo mwen konte, se pa sou yo mwen mete espwa m, tout lafwa m se nan ou menm li ye, Dye Toupwisan. Mwen kite tout choz nan men ou, Senyè, pou defann koz mwen etanke pechè. Li se fòs mwen, li se lavi m, Dye Toupwisan. M ap tann ak fwa sekou ou, Dye, Senyè Bondye nou an. Menm si li pa ede m touswit, Senyè, menm ke ou pa ta ede m touswit, o, m ap oblije tann lontan, m ap oblije tann pou demen, m ap oblije tann pou yon semèn, m ap oblije tann pou yon mwa, m ap oblije tann pou yon ane, menm ke ou pa ede m touswit, men nou sèmante, nou p ap deplase soti nan pye ou, Senyè, san n pa jwenn jistis pou peche nou yo, san n pa jwenn jistis pou nasyon nou an k ap soufri, ki pa gen kote pou yo repoze. Senyè, k ap kouri devan bandi anba kout bal, k ap kouri devan imigrasyon nan Sendomeng, gen pitye, Dye Toupwisan. De jou pase, e menm de nwit, san m pa ka konprann, ke mwen pa janm pèdi lafwa, li p ap abandone m, mwen nan fènwa, m ap tann sekou w, Senyè, avèk konfyans. Avèk konfyans, n ap tann sekou w, Senyè. Peche nou yo tèlman gran, chit nou yo tèlman fon, men gras li se pi konsekan. Gras ou pi konsekan ke peche nou yo, Senyè. Amou li gran, san non. Bèje nou, Sovè nou, se li ki vle bay tout moun yo lavi. Ban nou lavi, Senyè. Menm ki nan fon labim, n ap rele w, gen pitye pou nou. Leve nou non, Senyè. Padone fot nou yo. Delivre nou n a ba w glwa. Delivre nou n a va pale de ou. Jan nou konnen ke ou gen bon kè, Senyè. O, Sòm 12, lapriyè pou mande sekou pou chèf sanba yo, sou uityèm lan, se yon sòm David. Vin sove nou non, Senyè. Pa gen moun ki renmen nou ankò sou latè. Pa gen moun sou latè k ap sèvi w ankò, Senyè, ak tout kè yo ankò. Yonn ap bay lòt manti, yonn ap flate lòt, yonn ap twonpe lòt. Senyè, fèmen bouch bann flatè sa yo, bann moun sa yo k ap vante tèt yo, y ap plede di, nou pale jan nou vle, bouch nou rele nou pa nou, ki moun ki pou pase nou lòd? Y ap peze malere yo, pòv yo ap soufri, y ap plenyen. Men Senyè a di, m ap vini kounye a, m ap ba yo sekou y ap tann nan. Senyè, pèp Ayisyen ap tann sekou w. Pawòl Senyè a se bon pawòl. Li tankou lajan yo pase sèt fwa nan dife pou wè si li bon. Men Senyè, w a toujou defann nou. Pa kite moun sa yo fè nou anyen. Mechan yo ap pwomennen moun toupatou. Se tout moun k ap fè lwanj move bagay y ap fè, Senyè. Men delivre nou non anba men yo. Wi, lapriyè pou mande sekou. Bese tèt ou non. Bese tèt ou, ou menm k ap tande priyè sa yo, pou chèf sanba yo, se yon sòm David. Konbyen tan ankò w ap bilye m, Senyè? Genlè ou bilye m nèt. Konbyen tan ankò m a rete san m pa wè ou? Konbyen tan ankò pou m soufri? Konbyen tan ankò pou m gen lapenn nan kè mwen? Pou m gen lapenn lajounen kou lannuit? Konbyen tan ankò lènmi m yo va pilonnen m anba pye yo? Gade m non, Senyè, reponn mwen non, Bondye mwen. Kenbe m pou m pa mouri, konsa pou m ka pèsekite m. Pou moun k ap pèsekite m yo p ap ka di, nou fini avè l, Senyè sou la. Yo p ap gen chans wè m tonbe pou yo kontan. Mwen menm, se ou menm, se sou ou mwen konte, paske se ou ki renmen m anpil. Kè m kontan, paske ou delivre mwen. M ap chante pou Senyè a, paske li te bon pou mwen. Senyè, m ap tann sekou ou. Wi, n ap tann sekou ou, Senyè. O, Sòm 14, foli ak mechanste lèzòm, pou chèf sanba yo, se yon sòm David. Moun fou yo di nan kè yo, pa gen Bondye. Yo tout fin pouri. Y ap fè yon bann vye bagay sal. Pa gen yonn ki fè sa ki byen. Senyè a rete nan syèl la, l ap gade lèzòm anba pou l wè si gen ladan yo ki gen konprann, si li gen ladan yo k ap chèche l. Men yo tout, yo tout pèdi chemen yo. Yo tout lage kò yo nan vis. Pa gen yonn ladan yo ki fè sa ki byen. Non, pa menm yon sèl ladan yo. Senyè a di, moun sa yo k ap fè mechanste yo, se konnen yo pa konnen y ap souse pèp mwen an pou yo ka viv. Pa gen yonn ladan yo ki rele non mwen, non mwen. Men tou, yo pral sezi, yo pral tranble, paske Bondye avèk moun ki mache dwat yo. Y ap pase sa malere yo gen lide fè a nan betiz. Men se nan Senyè a malere yo mete konfyans yo. O! Kilè Bondye va soti sou mòn Siyon an pou l vin delivre pèp Izrayèl la? Lè Senyè a va fè pèp li a kanpe ankò, pitit pitit Jakòb yo pral fè fèt. Se vre wi, pèp Izrayèl la pral kontan. O! Se Bondye, sa Bondye mande, se li pou nou fè. Senyè, ki moun ki ka rele lakay ou a? Ki moun ki ka viv sou mòn ki apa pou ou a? Dye Toupwisan, se moun ki pa fè, se moun ki fè volonte Bondye nan tout bagay, ki toujou fè sa ki byen, se moun ki pale verite a jan li ye a nan kè li, ki pa nan bay moun kout lang, se moun ki pa fè zanmi l yo anyen ki mal, ki p ap mache fè tripotay sou vwazinay, Li meprize tout moun Bondye vire do bay. Men, li respekte tout moun ki gen krentif pou Senyè a. Li toujou kenbe pawòl li, menm si sa koute l chè. Li prete moun san mande enterè. Li pap pran lajan anba pou l bay manti sou moun ki inosan. Moun ki fè bagay sa yo pap janm tonbe. Som 16. Se Bondye ki fè kè nou kontan. Se yon kantik David. Pwoteje m, Bondye, paske se bò kote ou m ap chèche pwoteksyon. Mwen di Senyè a, se ou ki sèl mèt mwen, se ou menm ki tout mwen, pa gen pase ou. Tout plezi m, se pou m toujou la avè moun k ap sèvi Senyè a nan peyi a, moun k ap kouri dèyè tout lòt bondye yo, se traka y ap chèche bay tèt yo. Mwen p ap mele nan ofrann bèt y ap fè. Mwen p ap janm nonmen non bondye sa yo. Senyè a, se ou menm ki tout byen mwen. Se ou ki ban m tout sa m merite. Lavi m nan men ou. Ala yon bèl eritaj ki vin pou mwen! Ala kontan mwen kontan pou pòsyon pa m lan! M ap fè lwanj Senyè a, paske li ban m bon konsèy. Menm lannuit, konsyans mwen di m sa pou m fè. Mwen toujou mete Senyè a devan je m, paske li toujou bò kote m. Anyen pa ka brennen m. Se poutèt sa, kè m kontan anpil. Mwen santi se toutan mwen ta chante. Ata kò mwen, m ap poze ak konfyans nan Bondye, paske ou p ap kite m kote mò yo ye a. Ou p ap janm pèmèt moun k ap sèvi w la pouri anba tè. W a fè m konnen chemen ki bay lavi a, paske ou la avè m. Mwen p ap manke kontan bò kote ou. Senyè, se yon plezi ki p ap janm fini, lapriyè yon inosan. Senyè, koute koz mwen lè m gen rezon. Pran ka m lè m ap rele nan pye ou. Koute m non lè m ap lapriye ou, paske mwen p ap bay manti. Se ou menm ki pral fè m jistis, paske ou wè kote jistis la ye. Ou mèt sonde kè m, ou mèt vin wè m nan mitan lannwit, ou mèt egzamine m tout jan. Ou p ap jwenn okenn move lide nan kè m. Pawòl ki nan bouch mwen, se li ki nan kè m. Mwen pa fè tankou lòt yo. Mwen obeyi kòmandman ou yo. Mwen pa fè tankou moun k ap maltrete frè parèy yo. Se nan chemen ou yo mwen toujou mache. Se yo menm mwen swiv nèt ale. M ap rele ou, Bondye, paske ou reponn mwen. Tanpri, panche zòrèy ou bò kote m, koute sa m ap di ou. Fè moun wè jan ou gen bon kè, ou menm ki delivre moun y ap pèsekite yo, lè yo vin chache pwoteksyon bò kote ou. Pwoteje m tankou grenn je ou. Kache m anba zèl ou. Wete m anba men mechan yo k ap maltrete m yo. Lènmi m yo sòti pou yo touye m. Yo sennen m toupatou. Yo san zantray. Yo awogan lè y ap pale. Kote m fè yo, yo fann dèyè m. Yo fin sennen m nèt. Y ap chache okazyon pou yo mete m atè. Yo tankou lyon, yo pa konn sa yo ta bay pou yo devore m. Yo tankou jenn ti lyon, yo rete kachèt yo, y ap veye m. Leve non, Senyè, mache pran lènmi m yo. Fese yo atè. Rale nepe ou, delivre m anba men mechan sa yo. Sove m anba men moun alèkile yo. Avèk fòs ponyèt ou, tout byen yo se byen latè. Ou pran, ou pran nan richès ou yo, ou ba yo tout sa yo bezwen. Pitit yo pa manke anyen, yo kite rès pou pitit pitit yo. Men pou mwen menm, m ap parèt devan ou, paske mwen inosan. Lè m a leve, m a kontan nèt ale. paske w ap toujou la avèk mwen. David di Bondye mèsi, paske Bondye te pote l sekou, Bondye te delivre li. Ouvè kè w pou di Bondye w la mèsi. Ouvè kè w pou di Bondye w la jan ke ou renmen li, jan ke ou adore li, jan ke ou vle li. Pou chèf sanba yo, se chante sa a David, sèvitè Senyè a, te chante pou Bondye, lè Bondye te delivre l anba men Sayil ansanm ak tout lòt lènmi l yo. Ala renmen mwen renmen Senyè a! Se ou menm ki tout fòs mwen, se ou menm ki tou wòch kote m kache a, se ou menm ki sèvi m ranpa, se ou menm ki delivre m. Ou se Bondye mwen, se ou menm ki pwoteje m, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen, se ou ki tout defans mwen. Se fòs ou k ap sove m, se anba zèl ou mwen jwenn kote pou m kache. Mwen rele Senyè a, li delivre m anba lènmi m yo. Lwanj pou Senyè a! Glwa pou Bondye! Lanmò te fin vlope m, mwen te pèdi lè m wè tout malè sa yo tonbe sou mwen. Wi, vye lanmò te tonbe sou mwen yon sèl kou. Kote m rive, mwen wè lanmò devan m. Nan mizè mwen te ye a, mwen rele nan pye Senyè a, mwen mande Bondye m lan sekou kote l chita lakay li a, li tande vwa mwen. Rèl mwen rive jouk nan zòrèy li. Lè sa a, latè pran tranble, li souke, mòn yo pran tranble jouk nan rasin yo. Yon sèl prizon, yon sèl frison pran yo, paske Bondye te an kolè. Lafimen t ap soti nan twou men yo, nan twou men li, yon gwo flam dife ak mòso chabon tou limen t ap soti nan bouch li. Li bese syèl la, li desann avè yon gwo nyaj nwa anba pye li. Li monte sou do yon zanj cheriben, li t ap vole. Yon kouran van t ap pouse l ale. Yon gwo nyaj près plen dlo te vlope l toupatou. Anpil lagrèl ak anpil chabon dife t ap soti nan gwo limyè ki t ap klere devan l lan. Senyè a pran gwonde nan syèl la. Bondye ki anwo nan syèl la fè tout moun tande vwa li. Li voye flèch li yo, li gaye tout lènmi l yo, li fè yo tout kouri al ak kout zèklè. Lè ou an kòlè, Senyè, van yo soti ak fòs nan kou nen ou. Lè konsa, moun wè fon lanmè a, fondasyon tè a parèt aklè. Senyè a rete nan syèl la, li lonje men l, li pran, li pran, li pran m, li rale m sòti nan gwo twou yo, kote m te ye a. Li delivre m anba gwo lènmi m yo, anba tout moun sa yo ki te rayi m epi ki te pi fò pase m. Lè m te nan tray yo, yo pwofite atake m. Men Senyè a te soutni m, li wete m sou move pa, li delivre m, paske li renmen mwen. Senyè a ban m rekonpans mwen, paske li wè m mache dwa devan li. Li ban m benediksyon, paske li wè mwen inosan. Mwen te obeyi lalwa Senyè a, mwen pa vire do bay Bondye m lan pou m fè sa ki mal. Mwen fè tout sa ki nan lalwa li. Mwen pa janm dezobeyi kòmandman li yo. Li konnen mwen pa antò. Mwen kenbe kò m pou m pa fè sa ki mal. Se konsa li ban m rekonpans mwen, paske mwen mache dwa devan li, paske li wè mwen inosan. Ou menm, Senyè, ou kenbe pawòl ou ak moun ki kenbe pawòl yo. Ou bon ak moun ki bon. Ou pa fè ipokrit ak moun ki pa fè ipokrit ak ou, men ou malen ak moun ki malen. Ou delivre moun ki soumèt devan ou, men ou desann moun ki konprann yo pa kamarad pèsonn. Senyè, ou se limyè mwen, ou se Bondye mwen, se ou ki wete m nan fènwa kote m te ye a. Avè ou, mwen fonse sou bann lènmi m yo ki ame jouk nan dan, ki ame jouk nan dan. Avèk wou, mwen eskalade miray ki sèvi yo defans. Bondye o, tout sa ou fè bon nèt ale. Ou toujou kenbe pawòl ou. Ou pwoteje tout moun ki chache pwoteksyon anba zèl ou. Ki moun ki Bondye, si se pa Senyè a? Ki moun ki pran defans nou, si se pa Bondye nou an? Se Bondye ki ban m fòs. Se li menm, se li ki fè m konnen yon vi san repwòch. Li asire pye m tankou yon pye kabrit. Li fè m mache sou mòn yo san m pa tonbe. Li montre m jan pou m goumen. Li ban m fòs pou m sèvi ak pi gwo banza ki genyen. Se ou menm ki Senyè ki pwoteje m. Se ou ki delivre m. Si m kapab leve kanpe, se paske ou renmen m. Pouvwa ou pa kite m tonbe. Ou pa kite yo bare m wout mwen. Mwen pa janm pèdi pye. Mwen kouri dèyè lènmi m yo, mwen jwenn yo. Mwen pa tounen jouktan mwen pa fin kraze yo nèt. Mwen jete yo atè, yo ka leve, yo tonbe. Mwen mete pye m sou kou yo, ban m kont fòs pou m batay la. Wi, ban m kont fòs pou m batay. Ou fè lènmi m yo mande m padon. Ou fè lènmi m yo kouri devan m. Mwen disparèt tout moun ki rayi m yo. Y ap rele, y ap mande sekou, men pa gen moun ki ka delivre yo. Y a rele Senyè a, men li p ap reponn yo. Mwen kraze yo, yo tout tounen pousyè. Van pote yo ale. Mwen mache sou yo tankou sou labou. Wi, paske ou te fè m gras, paske ou te delivre m, Senyè, paske ou te mache avèk mwen, paske ou te konprann mwen. Fè m gras, gen pitye pou mwen, o non de Jezi. Viv Jezi, aba Satan.